nan menm bagay la toujou? Non, m poko di l anyen non. Ou pa ka di l sa ou menm? Ok, men sa n ap fè. Nou pral kot manmi a de, epi w ap di l sa. Kòman w vle se mwen k pou di l sa? Ou menm ki pou di l sa, se ou k pi gran. Paske m pi gran? Wi, se ou k pou di l sa. Oh oh. Enben tout bagay ou bezwen konnen se mwen. Ok, ou mèt ann ale, m ap di l sa. Ti madan patèl pa nan men madan Iv. Li kite kle a pou l ba li l? Men, men, ou ta di madan Iv konsa al bay bagay la pou ou? Anben e lò m rele m e chache l pral chache. Ou ta pran ti tan toujou pou tou al wi. Ou pa tande madanm Evi menm mouri. Mezanmi m tèlman sezi bagay sa. M sezi tou wi. Sa l te gen la menm? Li te malad men fò l di w si l malad pou konnen m kite figi fi a byen fre. L ale yo te mennen l anba e kouman ankò anba wi Fondèblan. Fondèblan. Mache non. Pitit la pitit, ou konn se li yo ye, e li, mwen menm ki panse sa wi. M di a Ok, ok. La e pitit. Ok. Wi, men Kounya sa nou gen n ap goumen konsa a? Lova k ap anmède m anndan. Anndan, on bagay li gen pou l di w wi mami. Kisa nou genyen? Nou la depi maten diskisyon, diskisyon, sa nou genyen? Pale non. Fè Lova di w manman. Fè Iva di w mami. Rete. Di manman m bagay la non. Ou pa ka di l tou ou menm? M ap pale nou vin entewonp mwen nan pale a, di m sa nou gen pou nou di m nan. Mami, sa k devan m nan, kòman l rele? Poukisa kesyon sa a? Wi, fè l di w manman. Izak te bezwen konnen manman. Mwen menm ki te bezwen konnen, ou pa t bezwen konnen tou? Iza manman, Izak te bezwen konnen, Iza. E pa vre non manman, ap w ap gade. Antouka mwen menm m pral benyen benyen mwen menm. Nou bezwen konnen kòman l rele? Wi manman. Makak li rele. Anben, fini ak diskisyon sa. Anben oke manman. Mèsi. Bye. Bye. Oh sista, m konnen w sòti tou wi. Sista pa gentan vini. Ah m pa t al regle anyen. Tande non, ou wè papye ijyenik sa a m achte a? M konnen e Boudò sèlman k manje yo isi a. W al kite pou m pa jwenn. Oh gad jan fi a frekan. Oh oh. Ou fè manje, depi maten w la sa w regle? Li te kite yon bann bò isi a. Si m te kite yon bann bò isi a? A vle di e manman m ki pou monte dife tou? Enben sa w itil nan kay la? Nan bouch papa m pral lage bagay la. Ou pa ale, ou pa konn wout la. Ey Iza! Sa w gen pou di m ankò? M gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye ankò? Chita nan. Men mwen. Ou sonje bagay nou te mande manman m nan avanyè a? M pa sonje kisa non, paske nou t ap pale plizyè bagay. Lè nou te mande manman m sa devan nou an kòman l rele lè l te di nou rele makak la wi. An! Bagay enterese w toujou? Ebyen, makak pa m nan, m wè l kòmanse pouse ti plim wi. Pa w la pa fè ti plim? Oh oh! Makak pa m nan tèlman fè plim, menm fig li kòmanse manje. Ala kote gen koze papa.